Dres, kot ti Denis grim nan? Sa w ap mande m nan? Se nan pa m ap sere bagay menm. Iceman. Iceman. M ap koute w wi. Tout tande w tande Naïka ap plede. Naïka gwòs anndan kay la. La pa. Naïka gen? Naïka ansent. Naïka ansent? Pou kiyès l ansent la? Tout tande w tande m ap pale avè l, l ap di l pa ansent, li pa ansent, li pa ansent. Sou kisa w baze w di l ansent lan? Ki w fè konnen l ansent? Paske m te voye l fè tès. Naïka ansent? Pou kiyès l ansent la? Pou ti Masèl ou mennen nan kay la, e pou sa w te mennen nan men li fèt la. Travay ou te mennen l vin fè a li fè. Pale la, Thérèse. Ki te fè sa m ap pale a? Menm vle l pa vle di m. Kolo ta nan bagay avèk Naïka, premye moun ki t ap konnen, pa mwen ki t ap konnen. E vre? Men se yon epidemi nou fè nan kay la konsa. Naïka gen dwa di konsa pa di w sa pou m pa konnen si yo ansanm. Naïka ansent. Jan w tande a. Mwen m pa konnen. Kilè kilè gen konn bagay sa la menm? M pa bezwen di w kilè. M di w m te voye l fè tès, m jwenn rezilta tès la, li ansent. Ah men pou yon timoun piti. M pap ka kenbe l, m pral rele manman m, de fanm gwòs pa ret nan menm kay. Aslen! Aslen! E kay li? Naïka pa yon timoun piti tou non. Aslen! Yo! Oh bay! Naïka pa yon timoun piti. Kote kote Naïka? Kay sa e pou ti Masèl. Kote li ye m ap fè l di m kote li ye la. E pa m kite l. Sa ki se moun la pa? Se a? Yo, ou pa gen bagay ou pa di m baz. Kisa ye la ankò? Mande w si w pa gen anyen bagay ou pa di m. Ou konnen m gen sekrè? Bon, kòman mwen rale m vin nan kale kale. Ou pa gen bagay, ou pa gen anyen. Pa gen anyen, pa gen anyen baz zanmi m. Tout bagay nèt. Depi w konnen w, depi w konnen w. Pa gen anyen baz. Bon w byen vin la wi. Sa k ankò? Naïka ou gwòs la, vin vin ban m eksplikasyon. Oh kisa? Gad yon fi antrav mesye. Antrav sèlman antrav. Ou pa konsa w annik parèt ou. Ou toujou ap defann ti Masèl ou a wi. Ou pa ka lage l konsa Thérèse ou. Asmen. Sa pa lage l konsa. Konsa ou pa ka parèt sou nèg la pou vin di. Naïka gwòs ou gwòs ak. Mwen menm, m pa janm nan bagay konsa oh. Tande, m ap kite kot Naïka, kot Naïka. Pa janm Asmen antrav mesye, yon dam dwòl mesye. Kot Naïka. E pou sa w t ap pede vin la? Nou fò dwòl anpil, ou pèmèt. Poze, poze. Naïka ki di w pou misye nan èske Naïka ki di sa? Se mwen wi. Bon e li m wè. M pral kot Naïka. M pral kot Naïka. Pa janm pral kot Naïka pi bon frè m. Poze, m pral kot Naïka. Kot Naïka. Naïka? Wi? M antre? Wi? Iceman? M ale, m ka antre? Ou ka antre wi. Ou bezwen m? M ap benyen Iceman ou vini la kisa? Sa m tande la? Kisa? Kisa w tande? M tande m tande Thérèse di m ou ansent, l akize Kolo, sa vle di w nan bagay ak Kolo? Kisa w poze m la Iceman, si m nan bagay ak Kolo? Si m te nan bagay ak Kolo ou pa t ap konn sa? Kolo jis se zanmi li ye. Mwen Kolo p ap fè m sekrè, èske w ansent vre? Ya, m ansent. Pou kiyès ou ansent menm ou kite ap akize ti nèg konsa la? Iceman ou pa konn pou ki moun m ansent? Kòman sa m konn pou kiyès ou ansent mezanmi Naïka m konn mache avèw. Si w konn mache avèm. Sa vle di ou pa raple w anyen Iceman men se pou ou m ansent. Sa se sa la? Kwa? Kite nou ap vin pale la Naïka. Sa vle di Iceman ou pa raple w anyen, ou pa raple w dènyèman lè w te. Dènyèman lè w te sou lè m arete tal nan vèy de nwi a ou bliye sa? Bagay ki pase depi tann dat, tann dat nou. Ki tann dat sa? Sa pral gen 2 mwa wi Iceman. Men Naïka, nan demen aprè aksyon an te fèt la, nou pa t ekskize nou, nou di sa. Ah, ki vle di ou raple w, ou ka raple w kisa k te pase? Ki vle di ou pa ka ap mande m pou ki moun mwen ansent kounya? Ki bagay ti fi sa ap pale la mezanmi? Se kòmsi Iceman bliye tout bagay, ki vle di mwen vin nan cho pou kont mwen? Men ti fi sa tèt li pa dwat Naïka. Pa bagay ki te sipoze repete nan kay la menm non Naïka. Ebyen ou pat sipoze fèl nan kay la menm tou non Iceman. Kòman sa fè ou menm ou te fou tou ou menm? Ou genlè bliye sa m ye pou ou Naïka. Ou pat konn sa lè w tap fè sa? Ou pat konn sa non? E kounye a ou konnen ke se m se m se m se ti sè madanm ou? Naïka e ti bèlsè m ou ye Naïka. Ou konnen Thérèse ansent Naïka kounye a. Men Iceman èske se mwen menm se paske se pa pitye m ta pran pou ou se pa pitye men ou te ou te. Sa pa bagay pou te repete nan kay la menm non Naïka. Gad yon ti fi antrè ap. Nesmen, èske se manti m fè sou ou? Tande, tande, Naïka. Men ti bèlsè m, wi, Naïka. Thérèse deja ansent nan kay la. Ou pa t konn sa? Ou pa t konn sa? Si w ka raple sa, ou te gen tout bon sans ou sou ou, Iceman, ou te konn pa t ap fè sa. Naïka, ou rayi m. Ou rayi m, ou rayi Thérèse. Ou rayi m, ou rayi Thérèse, Naïka. Ou fò n chèche yon solisyon a bagay sa, wi. Pardon? Kisa w pèmèt ou di m la? M pral. Ou serye? Ok, Naïka, sa w pral fè a lekòl la? Sa, tann Iceman, kisa w mande m la? Kisa w mande m la kounya? Silans sifi. Kòman pou m silans lan? Mari te menm gen dwa erèz, mwen menm non, se sa? Ey sa Iceman, ou mande pou m retire pitit mwen an, men non! Se yon dyab ki monte nan tèt ou, Naïka. Gade tenten mezanmi. A pa ti zafè fou. Talè, talè, Naïka. Ok, sa w pral fè a lekòl la? Sa w pral di moun yo a lekòl la ou menm? Men kisa m pral fè avèk sa tou, Iceman? W ap abandone inivèsite a? Panse a tou sa lòt ap fè sa. E premye tas ki kraze nan gouvènman, Naïka, ou pa ka kraze yon fanmi konsa non. Sa e sè w wi ki la, sè w ye bò frè w ye. Pa t panse a sa, Iceman. Se kòmsi tout chay la vin lage sou do m la kounye a kòmsi se mwen ki te fè sa pou kont mwen. M antrave men se tèlman bagay m pa fè. Kòman sa w ale papa? Oh m tèlman sezi men. A fon pa la men. E kloure m kloure la ye men. Men patnè m ou ye, m konnen malgre w mizè, ou t ap ban m verite. Ou pa nan anyen avè l. Oh li pa nan anyen avè m non men. M te nan bagay m t ap kache w toujou men. Ti cho la. M cho. Sa k pase kò w menm? Cho. Ansent nan eta la, m cho monchè. Bon. Ou konnen Terèz gen nenpòt 3 mwa ansent. M t ap di w bagay la, ou wè jan Terèz kontan. M konnen, m konnen. Men èske Naïka tou pa di w poukiyès l ansent tou? Pou moun ansent li pa enpòtan non. Se ansent li pa gen dwa ansent menm. E bagay kòb la m pale w la. E bagay kòb la m di w manman rezève a. Pou bay Terèz la. Si Naïka vin ansent la kounya la, e kòb sa. Menm ou menm w ap mal patisipe tou. Se sa k fè w pa gen dwa fè m sekrè tou non. Ou pa gen dwa fè m sekrè. Non, se pou fanm nan m pa konn anyen de dosye fanm nan. Se vre m te gen yon ti zye pou li, afè lòt jou m te bay yon ti flè. E ka se sa sè a te konn wè, dèfwa m konn ap jwe avè l, m ap bay ti blag avè l ki vle mete m nan zen an. Men si se andeyò m te ye la, si m obòy la, tout bagay rezoud wi, paske m gon seri de remèd fèy, m t ap ba ou paske m abitye fè sa yo deja. Men m konnen yon konprime tou k ap bon pou li. Pa w sezi. Ou bagay sa yo danjere monchè. Ou jès fè yon ti ji la ou mete konprime ou brase l. Epi ou bay ti dyalòg, ou di konsa ke kòm ou wè l pa vle manje, ti ji sa ap bon pou li. E rache l ap rache timoun nan wi frè m. Se dènye zèlkat ou sa menm pou ta jwe konprime a, w ap deli nan ti ji. Li m ap eseye. Si w pa degaje w pou fè l la frè m, e raf 4 la w te pwomèt mwen an, e mwen m gentan panse m ap byen pase tou fò n fè kòb la. M pa ka mache, wè, gade. M ap vin tcheke w la wi men. M espere ke ou pa ban m manti. Oh! Konprime sa, se top loup wi. Oh, si w te la. Tèt sa Kolo. Ah, tèlman m pase nan plizyè famasi m pa jwenn anyen non papa. Men sa tèlman ra tou menn. Kote w jwenn li? M jwenn li men sèlman. Se yonn pou mete, gen de se operasyon pou konn fè, 3 m konn mete. Ki bagay 3 sa? Non, se si pa vle tonbe. Byen fonn li tou pi pa papa. Pa mete m nan zen tou non papa, si mal pase. Fè rapid monchè, mete ladan monchè. M ap tou kraze l, m ap tou kraze l mete l nan vè a, kounye a la, si l desann la. Pa gen la. An dèyè kiyè pou kraze l wi papa. Men non, men, men, men. Kenbe sa, kenbe sa. Mete sou li, mete sou li. Konprime ti tou kolo. Oh, enben, e bon timoun nan bay rachè frè. Li t ap janm. Sèlman pa mele m. Kòman pa mele w la Kolo? Bagay la, e pa mwen avè w ki konnen Kolo. Menm lè sa, si yon kite w bay m pran prizon nan Pòtoprens non zanmi m. Kolo, bagay sa e bagay prive l ye, se mwen avè w wi. Sa se bagay ki ret antre nou. Menm lè zanmi m, achte m t achte l pou ou m ba l kisa w t ap bezwen. Ou pa konprann sa m fè a non. Fò pa ta de tou wi. Moun konsa yo mouche rapid yo ye. Men pou sa w ap bezwen pou mwen sa w ap brase. M ap mete pyèj la la. W ap ban m alakrès la oubyen? Non monchè, se anyen pa fèt m ap tou kite sa la. Oubyen yon lòt lè m jere. Men genlè w vin pi enterese pase m tou. Sa k pase m? Se toujou mwen sèl li menm. Konsa ok m pa ba moun pou sa. Men ale non Kolo, si moun. Sèlman m pa ba moun pou sa ou tou pinga gade lòt moun gen pwoblèm nan pou vann yo tou non papa. Oh. Naïka, men avan ou pase sou mwen, cheri, ou pa salye m, ou vin jwenn mwen, ou pa salye m. Dakò, eskize m. Men avan ou. Eskize, Iceman. W ap bwè ji? Non, mèsi. Bon ji. Wi, te di m. Ou konn bwè bon ti ji sa yo? Mwen ba w goute pou yon bagay. Non, mèsi. W ap chèche konsa, men seri, goute. Goute, goute, lè fini, ban m nòt. Men èske m di w m pa bwè ji? Poukisa w fòse m konsa? W ap fè m wont. Pa tande m pa vle. M di w m pa renmen w non, cheri, men w ap fè m wont. Sa k pase la, Iceman? Ki konfyolo? M di l, m ap montre l ke m pi bon ke ou menm avè l nan ji, mwen la, la. Bon, l di w pa bezwen ap fòse l. Non, fò l goute l, fò w goute l pou w wè, paske nou tou ap pran pòz nou, de a nou tou ap pran pòz nou, men cheri. Kite, mwen kite, mwen kite, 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 kite. Men, pran l, mwen pran l. Iceman, M ap ba ou, m ap ba ou, m ap ba ou, cheri, mwen pran l. Sa m ap pran? M ap ba ou, Terèz, m ap ba ou, men, gen ji la, men, m ap ba ou. Ki pwoblèm? E pa menm ji a? Poukisa w rape l nan men m? M ap ba ou ji. Gen ji m ap ba ou, Terèz, kite ji a, m ap ba ou l mwen menm di w. Iceman, kite m bwè ji a. E bagay sa m rayi, e prensip sa m rayi nan ou a wi. Ji a byen bon. Felisite w. Tant ti fi sa bèl long li menm. Terèz, m prese wi menn. Sa gen la? Sa gen la? Sa sa ye la? Ti pitit la. Tout sa e neglijans ou wi menm. Gade yon kòb m pèdi mesye. 300 000 dola wi. Sa bagay yo pa gen chans vre mesye. Gade kòb m pèdi mesye. M di l, m di l, m di l, m di l pa bwè ji a. Li bwè ji a. Kòb la vole nan men m tankou son zwazo mesye. M di l pa bwè ji wi. Tout sa e Naïka, si Naïka pa t ap fè makak, yo ba l yon ji pou l bwè l ap fè makak. Tout sa e li ki lakoz bagay sa m pral pou li. Kounye a ou satisfè wi Naïka, pa vre? Ou satisfè wi, Thérèse pèdi timoun nan tande, al gade pou wè l pèdi timoun nan, tout sa yo k lakoz. Ou k fè l fè move san. Ou k fè l fè move san, l pèdi timoun nan. Ou fè l pèdi timoun nan. 300 000 dola e pa yon jwèt non, Naïka. Talè Ayisyen, men 300 000 dola sa manman m te pwomèt Mari Terèz la, se nenpòt nan pitit li yo wi ki te ansent li t ap bay li an. Se pa sèlman Mari Terèz. Ah, nenpòt nan nou, nenpòt nan nou ki fè timoun l ap ba nou. Men se de menm pou mwen tou si se te mwen li t ap ban m 300 000 dola. Antouka, antouka ou fè l pèdi timoun nan, al gade pou wè, ou fè l pèdi l. Ou fè l pèdi l nan fè move san. Nan fè move san ou fè l pèdi l. Mari Terèz? Ou renmen m toujou, m wè w renmen m toujou. Baz, wè lè m wè san, lè m parèt nan douch la, m wè san, tout nanm mwen sot sou mwen. M wè tout lavi m defile devan m. Ah, ou pa bezwen di m monchè. Pèdi kòb la. Se apre m ap konprann ke granmoun nan te pwomèt nenpòt nan yo ki ansent lan, l ap ba yo 300 000 dola pou y al fè vi yo. Te konn Naïka pa pou l ansent lan, sa nan pral fè. Si la, Naïka e timoun li ye, sa Naïka konnen pou l fè 300 000 dola. 300 000 dola tonbe nan men Naïka ou menm, mwen menm avè w antanke bon grenn senk, nou pa kite kòb sa fofile. Sa w fè la Swa priye, priye l fò, tande papa. Swa priye, priye l fò. Kòmsi m ta di w, ou jwe fon chout, chout la pa antre epi. Wi, m fon chout li pa antre epi ou met balon an la, ou met balon an la. Kòm Donald yo te fè a, repriz. Ah, tout espwa m fin pèdi. Oh, ti chouchou. Sa gen la, m ba l, m ba l. Talè, m ap tou pwofite fè apèl la. M ka fè ti pale? Kòman kò a ye la? W ap jere vant? Nou ka fè ti pale? Wa, m la cheri. Ou konnen kounye a yon moun frajil wi. Pran prekosyon wi cheri la. Frajil? Se vre? Fò n pale souvan, fò n planifye bagay yo, fò n planifye kèk bagay. Paske si Thérèse, petèt nan 300 000 dola yo. Hein? Quelle audace! Odas, pou kisa cheri? M pa gen dwa pwoteje w, son moun frajil ou ye wi. Ou konnen m renmen Marie Thérèse anpil, pa vre? Bon, e sa w li ye cheri, ou pa ta ka pa renmen l, cheri. Lè m reyalize, m pa mwen menm ki ta pral nan kay la la pou m ansent pou ou pandan ke Marie Thérèse ansent pou ou tou an menm tan. M santi ke wont sa m pa ka bay fanmi m li, oke? M rann mwen kont ke Ke m ta fè Marie Thérèse yon gwo mal si toutfwa m te aksepte kenbe timoun sa. Se pa aksepte w aksepte kenbe yon timoun non cheri. Men, ou konn sikonstans yo. M pa bezwen pale w. E granmoun nou ye, nou konn sikonstans yo. M te vin wè ke sa w te di an te gen plas li. Se vre ke sa te fèk di m sa. Ou gen kòb nan men w, w ap just, ou ka vwayaje, ou ka al abite yon lòt kote, ou konprann? Iceman, tande. Wi. Sa w te di an vrèman, ou te gen tout rezon, paske imajine w ke mwen nan fakilte, m poko menm fini sa m ap aprann nan. Ah, w ap gen kòb, w ap gen kòb nan men w. Iceman, tande m, silteplè. Ok? E sesi, m pa ka pral ansent pou yon moun ki pa menm gen lanmou pou mwen. Kijan m pral leve timoun sa, yon timoun ki lè fini pitit, se kòmsi pitit mari sè m. Ou imajine w, Iceman. Se sa k fè ke m te pran desizyon pou m retire l. Sa w fè? Tonnè! Ah, Naïka, ou retire timoun nan, Naïka. Se pa ou ki te ban m konsèy pou m fè sa. Mechan. Ou mèt ale, Naïka, bann kriminèl, ou mèt ale. An kounye a ou rele m kriminèl, pandansetan ke se ou menm ki te konseye m pou sa? Ah, Naïka, al fè afè w tounen, Naïka. Sa k pase ankò la? Iceman? Non. Oh! Sa w gen ankò menm? Malere pa gen chans. Wè, ou menm ou gon vye devenn sou ou, ou konn sa? Mwen menm monchè, m gen. Ou gon vye devenn sou ou. Mwen menm. Wè si mwen m tounen nan peyi m, Kolo, ou vin ou devenn kòde, m pa t gen devenn sa yo sou mwen. An nèg dwòl mesye. Bon, fò vin avèk byen nan bitasyon an. Kolo, Naïka retire timoun nan wi, Kolo. Nou mouri frèt wi. What? Mwen menm nan, e bagay djab moun pral regle ou ka. Djab wi papa. Bagay konsa ou menm. E bagay djab mwen Madjòn pral regle. Sakrifis wi. Epi bay kòb tou cheri. Bay kòb men non. Nou tout ki pral Okap la? Wi manmi Imakila, e nou tout ki prale, tout klas la nèt wi. Byen fè pridan. Wi n ap fè pridan. Ou konnen nou pa dezòd manmi. Pitit mwen nan men nou. E Dion e? Ou gen pou wè misye twòp televizyon l gade wi. Bagay boukman nèt. Lòt semèn nan nou pral wè misye kanpe. Byen fò. Aya! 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 E mari m pa di m t ap vini avè l. Mezanmi. E pa mwen ki envite l la non, men l vini. Ala bèl, ala bèl. Mennaj ou? Rete. Non, depi lontan. Li renmen m, li renmen m. Deyès, men ofrann nan. Men ofrann nan deyès. Sèlman Steve, pa vin antrave m non ak pita moun yo. Li kap antrave tèt li, e pa eklere l eklere.